pre mwen. Jezi, rete pi pre. Gen de bagay ki tante pou mennen m nan peche. Ènmi m yo toujou la. Wi, Seyè. Jezi, ou k ap sove, rete pi pre toujou. Kite m tande ou pale byen klèman pou m kapab konnen ke se lavwa ou, malgre tout vwa peche. Pale pou ban m plis konfyans, pou m fè tout sa ou vle. Pale e fè m koute, e ou, se ou ki gadyen. Ann nou fè priyè sa ansanm aswè a, frè m ak sè m. Se yon priyè n ap di an chante, an koute. O Mèt, tout moun yo k ap swiv ou, wi Senyè, kote ou va ye nan syèl la, se la mwen va ye tou, wi Senyè. Pou te pwomèt pou m swiv ou toutan. O ban mwen gras ou anpil, Mèt mwen e zanmi mwen, wi Seyè. Kite mwen tout tras ou yo pou m mete pye m ladan, wi Seyè. Tout espwa mwen pou swiv ou se nan fòs ou sèlman. Gide mwen, soutni m jouk sa fini. Epi pran mwen nan syèl la, Mèt mwen e zanmi mwen, alelouya. Pran mwen nan syèl la, Mèt mwen e zanmi mwen. Nan syèl la, Mèt mwen e zanmi mwen. Nan syèl la, Mèt mwen e zanmi mwen. Alelouya. Bondye beni nou frè m ak sè m yo, kòman nou ye? Kòman nou te pase jounen an? Mwen kontan pou m wè nou aswè a, mwen kontan wè nou. Bonswa tout moun ki moute deja. Mwen ankouraje nou pou nou pataje e envite yon lòt moun. Share. Ke Bondye va beni nou frè m ak sè m yo. Mwen non m se Judith Francique, mwen vini aswè a pou nou priye, adore ansanm, pale enpe de Bondye. Bondye beni nou frè m ak sè m yo. An nou adore Bondye e priye ansanm. Nou ka chache, n ap chache Sòm 21, n ap li l nan liv kreyòl la ansanm. Ke Bondye beni nou. Alelouya. Alelouya. Mwen kwè nou jwenn li. Nou ka li l ansanm. Se Sòm 121. N ap li l nan liv kreyòl la. Bondye beni nou. Wi, Seyè. Mwen leve je m, mwen gade mòn yo. Mwen di, Ki bò m a jwenn sekou? Sekou mwen sòti nan men Senyè a, se li menm ki fè syèl la ak tè a. Li p ap kite pye ou chape. Moun k ap veye sou ou a p ap janm dòmi. Moun k ap veye sou pèp Izrayèl la p ap kabicha, li p ap dòmi. Se Senyè a k ap veye sou ou. L ap kanpe bò dwat ou tankou lonbray ou. Se li ki tout pwoteksyon ou. Lajounen, solèy la p ap fè ou anyen, lannuit, lalin nan p ap fè ou anyen. Senyè a ap pwoteje ou pou anyen pa rive ou. Li p ap kite anyen rive ou. L ap pwoteje ou kit w ap antre kit w ap sòti, depi kounyeya ak pou toutan. Parole du Seigneur. Bondye beni nou frè m ak sè m nan mòso, nan sòm sa. An nou priye ansanm. Senyè etènèl Bondye Papa m nan ki nan syèl la, nou di w mèsi Jezi de Nazarèt, le grand Dieu tout puissant, le premier et le dernier, le commencement et la fin, Senyè Bondye Papa m nan ki nan syèl la. Nou vini devan w aswè Letènèl pou nou ba ou glwa ou menm sèl merite. Pou nou di w mèsi, pou nou di w kòman ou gran Letènèl, kòman ou pwisan, kòman ou tou pwisan. Ala ou bon Senyè, ala ou bon anvè nou Senyè, nou di w mèsi pou pwoteksyon w, mèsi pou gras ou, mèsi pou pwoteksyon Letènèl. Si se pa t ou menm nou pa konn kote n ta ye. Si se pa t ou menm nou pa konn nan konbyen twou nou te ka gentan tonbe, nou te ka pa la ankò. Nou di w mèsi Letènèl Bondye. Nou di w mèsi Seyè. Nou p ap janm ka fin di w mèsi pou gras ou. Nou p ap janm ka fin di w mèsi pou amou w Letènèl Bondye. Mèsi Seyè pou pwoteksyon w. Gen de lè nou ka wè lavi yo difisil, lavi a di. Men si nou pa t gen Bondye nan syèl la sa ta pi rèd. Si nou pa t gen yon Letènèl Bondye sa ta pi rèd. Si nou pa t gen yon Jezi de Nazarèt sa ta pi rèd. Mèsi Senyè pou gras ou, mèsi pou lanmou ou, mèsi pou pwoteksyon, mèsi pou tou Letènèl Bondye. Men nou vini aswè Letènèl pou nou priye, adore ansanm Senyè. Mande w va akonpanye nou Senyè, w va ale ansanm avèk nou Senyè, w va fè wout la ansanm avèk nou Senyè. E nou mande w, nou pwofite moman pou nou mande w padon pou sa nou fè ki pa bon yo, padon pou peche nou yo, padon pou tout sa nou fè ki pa bon yo. Nou mande w va fè nou gras Senyè. Nou priye w konsa Pè, nou pa priye w paske nou bon, ni diy, ni merit, men nou priye w o non Jezikri, Pitit ou ki viv ki rèy o syèk dè syèk. Amèn. Bondye beni nou frè m ak sè m yo. Wi Seyè, nou pa pè sa k ap rive, nou pa pè lè nou genyen, nou pa ka pè non Seyè. Nou pa ka pè, nou pa ka pè, nou pa ka pè. Wi Seyè. Wi Seyè. Alelouya. An nou mande Senyè a sa aswè a. An nou mande l pou l rete pi pre nou. An nou mande l sa aswè a. An nou di l nou santi lemonn tou pre, twò pre nou. Nou vle rete tou pre l, nou vle rete kole l. Anba zèl li, nou vle rete soude nan li menm aswè a. Frè m ak sè m yo. Wi Seyè. Alelouya. Wi Seyè. Wi Seyè. Voye nan syèl la, se la mwen ye tou. Alelouya. An nou pwomèt Senyè a sa aswè a. An nou di l nou vle swiv li pou toutan. Nou vle mache avè l jiska lafen di tan. Nou vle fè wout la ansanm avè l. Nou vle ale. Nou vle rive kote l al prepare pou nou an. Nou vle l. An nou di l sa aswè a, frè m ak sè m yo. Wi, Seyè. Wi, Seyè. Alelouya. E zanmi mwen nan syèl la, mèt mwen e zanmi mwen nan syèl la, mèt mwen e zanmi mwen. An nou mande Senyè a sa aswè a, frè m ak sè m yo. An nou mande l pou l pran nou nan syèl la, mèt nou e zanmi nou. An nou di l kòman nou vle mache avè l, kòman nou vle fè wout la ansanm avè l, kòman nou vle suiv li jiska lafen, kòman nou vle mache avè l, kòman nou vle l nan lavi nou, kòman nou vle l, kòman nou bezwen l, kòman n ap chache l. An nou di l sa, frè m ak sè m yo, aswè a. An nou di l sa. An nou adore nan chante sa. Alelouya. Wi, Seyè. Lavi pou toutan, li te genyen pa lagras. Li mwen konnen li e li fè m mache avè l. E li fè m kado prezans li. Se yon kado etènèl. Konbyen nan nou la ki bezwen kado sa? Konbyen nan nou, frè m ak sè m yo, ki pa ta, ki ta renmen jwenn kado sa? Ki se prezans Letènèl, ki se Lesentespri de Dye? Konbyen nan nou? Konbyen nan nou, frè m ak sè m yo, k ap chache kado sa? Konbyen nan nou ki ta bezwen kado sa pou mache avè nou? Pou nou fè wout la ansanm, frè m ak sè m yo. Pou nou fè wout la avèk Jezi, nou bezwen kado sa. Nou bezwen le Sentespri de Dye nan lavi nou. Nou bezwen, nou bezwen, nou bezwen. Paske lè nou genyen l, se konsa n ap ka mache. Se menm jan. Lè nou gen le Sentespri nan lavi nou, se menm jan yon GPS lè nou mete yon adrès pou mennen nou kote nou prale a. Pafwa ou konn wè GPS yo fè move wout a, men kanmenm l ap mennen w kote a. Men, se lè w gen le Sentespri. Lè w gen le Sentespri nan lavi w, ou pa ka pèdi. Lè w gen le Sentespri nan lavi w, frè m ak sè m yo, nou pa ka pèdi. An nou mande Senyè a sa. An nou mande l le Sentespri l aswè a. An nou di l nou bezwen prezans li. An nou di l fè n kado prezans li aswè a, frè m ak sè m yo. An nou di l sa. An nou di l nou bezwen l fè n kado prezans li aswè a. Pou nou mache avè l, pou nou suiv li jiska lafen di tan. An nou mande l sa aswè a. Pou l ranpli nou avèk lanmou l. Pou l ranpli nou avèk lanmou l, frè m ak sè m yo. An nou mande Senyè a sa aswè a. An nou mande Senyè nou an sa aswè a, frè m ak sè m yo. An nou di l kòman nou vle mache avè l. Bondye beni w Kelake, kòman w ye? Chantae, Bondye beni w. Mwen kontan pou m wè nou. Bondye beni nou. Alelouya. An nou mande Senyè nou an sa aswè a. An nou chache prezans Senyè nou an. An nou chache prezans Lesentespri nan lavi nou. An nou chache l aswè a, frè m ak sè m yo. An nou chache prezans sa a. Paske lè nou gen prezans Lesentespri nan lavi nou, lavi nou va chanje. Nou va yon lòt moun, nou va konprann Bondye pi byen. Nou va konprann frè n ak sè nou yo pi byen. Nou va konnen kòman pou n trete moun parèy nou. Nou va konnen kòman pou n chache a renmen Bondye plis. An nou envite Lesentespri de Dye lakay nou aswè a. Alelouya. Alelouya. Dans la souffrance, ton unique recours. Frè m ak sè m yo, renmen Bondye. Chache a renmen l chak jou de plis an plis. Chache a konekte avèk Bondye nou an de chak jou. Chache koneksyon sa a. Lè nou gen koneksyon sa a, frè m ak sè m yo, lè nou gen koneksyon sa a, koneksyon sa a ke nou va genyen avèk Jezi de Nazarèt la, ki va grandi nou, ki va grandi nou espirityèlman, ki va grandi nou, ki va grandi nou, frè m ak sè m yo, nan Bondye. An nou chache l aswè a. An nou di Bondye nou vle konekte avè l. Nou vle jwenn li, an nou di l sa aswè a. An nou di l nou vle konekte avè l menm jan avèk yon bebe k anndan vant manman l, ki lonbrit li konekte avèk manman l pou l manje. Se konsa nou vle konekte avèk Senyè nou an. Se konsa nou vle konekte avèk Lesentespri. Konsa nou va nouri de Letènèl. Nou va nouri de Lesentespri, frè m ak sè m. Nou va nouri de Dye. Nou va nouri, nou va grandi espirityèlman, frè m ak sè m yo. An nou mande Senyè a sa aswè a. Nou vle grandi, nou vle grandi avè l. Nou vle grandi espirityèlman, nou vle konnen Bondye pi byen. Nou bezwen sa, frè m ak sè m yo. An nou chache l. An nou mande l sa aswè a. An nou mande l sa aswè a, frè m ak sè m yo. An nou mande l li. Nou bezwen l. Nou bezwen fè wout la ak Bondye, nou bezwen le Sentespri de Dye. Nou bezwen le Sentespri de Dye pou fè wout la avè nou. Alelouya, Bondye beni nou frè m ak sè m yo. Nou ka chache, nou prale li ansanm, se nan Nou pral li ansanm, se nan Lik 13, nou pral li se vèsè 6 a vèsè 9. Mwen, nou ka pran tan nou pou nou chache li ansanm e ke nou va li ansanm e pale enpe de li. Ke Bondye beni nou. An nou adore nan chante sa. Wi Seyè. Li gen kapasite. Amen, amen. Alelouya. Li gen kapasite. Devan Farawon. Toujou menm ba. Se te menm bagay. Li gen kapasite. Li gen kapasite. Ou te ka kanpe pou di. Ou te ka kanpe pou di sa. Ou te ka kanpe. Mesye. Poukisa w pè a? Poukisa w pè a? Poukisa? Poukisa? Woy! Woy! Oh! Oh! Sa w pè a? Sa w pè a? Sa w pè a? Li gen kapasite. Ok, frè m ak sè m. Plus, you're in the driver's. Ok, frè m ak sè m yo, an nou li ansanm. Nou pral li, se nan Lik 13, vèsè 6 a 9. M swete ke nou jwenn li. Nou pral li ansanm. Ok, Bondye beni nou. An nou li ansanm. Apre sa, Jezi di yo on parabòl sa: Yon nonm te gen yon pye fig fran plante nan jaden rezen li. Li vin chache fig fran ladan l, men li pa jwenn. Lè sa, li di jeran jaden an, "Sa fè 3 zan depi m ap vin chache fig nan pye fig fran sa, mwen pa ka jwenn anyen. Koupe li non. Poukisa moun pou l pran tout plas sa nan tè a pou gremesi?" Men jeran reponn li, "Mèt, kite l fè lane sa ankò. Mwen pral fouye yon twou fè wonn nan pye l, m a mete fimye ladan l, konsa li ka donnen. Si l pa donnen, w a fè koupe l lòt ane." Sa nou wè nan pawòl sa, frè m ak sè m yo, ke Bondye beni nou nan pawòl sa. Nou wè kòman yo di nan pawòl la, ke pye frans lan ki la nan jaden an, depi 3 zan, mèt lan ap vin chache fwi ladan l, men ki pa janm bay okenn fwi. Ke l te mande, si dat sa a depi 3 zan m ap chache fwi, ki pa ka bay fwi, vomye koupe l. Men jeran li menm, ki te di non, ba l yon chans ankò. L ap pase twou sou kote pou l mete fimye. Konsa l a wè si l a grandi, si l a bay fwi lòt ane. Ebyen frè m ak sè m, sa nou ka wè nan pawòl sa, sa mwen ka wè nan pawòl sa, se ke pye fwi, pye fran sa, se nou menm ki la. Nou menm k ap sèvi Bondye, nou menm ki la, ki nan legliz, men ki pa regle anyen serye, ki pa pote okenn fwi, ki pa gen okenn chanjman. Yon moun ki di li konvèti, li legliz. Men ou nan legliz la, ou pa regle anyen serye. Ou pa vrèman konnen Bondye. Ou pa chache konnen de Bondye. Chache konnen de Bondye. Pa gen moun, ou pral legliz, w ap tande prèch, m konprann w ap tande prèch. Men ou bezwen chache Bondye ou menm pèsonèlman. Ou bezwen chache l. Ou bezwen chache a konprann, a jwenn Bondye, frè m ak sè m. Ebyen, sa nou wè nan pawòl sa, se ke pye fwi sa, se nou menm ki nan legliz ki pa ap regle anyen. Ki pa vrèman gen Bondye nan lavi nou. Ki la initil. Sa se nou menm. Epi tou, chèf la ki vini, ki te vle, ki te bezwen fwi a, sa se Jezikri. Non, se Bondye. Gadyen an se Jezikri. Se Jezikri ki la, ki toujou ap plede pou nou. Se li menm ki ta renmen nou tout sove a. Se li menm ki ta renmen, ki la, k ap plede pou nou, menm ke nou pa bon. Se li menm ki la pou padone peche nou yo, menm ke kèlkeswa sa nou fè a, ki la pou l padone nou, ki la pou l ede nou, ki la pou l mete fimye pou l wè si nou te ka sove. Paske ou konnen Jezi de Nazarèt li menm, li ta renmen nou tout sove. Li ta renmen tout pitit li yo sove, frè m ak sè m yo. Li pa ta renmen youn nan nou pèdi. Li pa ta renmen sa. Paske l konnen lè nou pèdi a kote n prale. Li konnen ki sa Satan ap jwe. Li konnen ki jwèt Satan ap jwe a. Li konnen l. Li konnen l, frè m ak sè m yo. Li konnen l. Li konnen sa Satan ap jwe a. Li konnen kòman lè nou nan legliz. Men lespri, kò nou nan legliz la, men lespri nou se deyò a li ye. Li konnen tout lanmou nou se pou sa k deyò a. Tout sa ki enterese nou se deyò a. Li konnen sa, frè m ak sè m yo. Li konnen sa. Se sa k fè li toujou la, l ap batay pou nou. L ap plede kòz nou. L ap plede kòz nou. Men frè m ak sè m yo, konbyen nan nou la ki konnen konbyen chans nou rete? Nou pa konnen konbyen chans nou rete. Nou pa konnen si dènye fwa, dènye chans sa, si se pa t dènye chans. Paske nou wè jodi, nou pa konn demen. Nou wè jodi, nou pa konn demen, frè m ak sè m yo. W a gade pye kòman gad, jeran gad, jeran di, ba l eseye mete, fè twou arebò pye fran an. Konsa l a mete fimye pou l wè si pye fwi a ka bay fwi lòt ane. Men, Se konsa m ap di w, se Jezi k ap batay pou ou, Jezi k ap plede kòz ou, Jezi k ap mande yon dènye chans pou nou. Se Jezi ki toujou la pou plede pou nou, k ap chache yon lòt dènye chans. Men nou menm, nou pa konnen ki lè dènye chans lan. Nou pa konnen, se sa k fè nou bezwen, nou bezwen resevwa Bondye nan lavi. Nou bezwen pran Jezi oserye, frè m ak sè m yo. Nou bezwen pran l oserye, paske nou pa konnen ki lè dènye chans lan. Nou pa konnen ki lè dènye chans lan. Kiyès ki di nou, kiyès ki ka di ki lè l ap mouri? Nou te konnen lè nou fèt? Non, nou pa t konnen lè nou te fèt. Nou pa ka konnen lè n ap mouri. Nenpòt jou done, ou ka antre nenpòt kote, ou ka nan machin ou, aksidan, something. Ebyen, frè m ak sè m yo, nou bezwen prepare. Nou bezwen prepare paske nou pa konn dènye jou. Anpil moun di konsa, depi yo konnen yo timoun, yo tande Jezi ap vini, yo pa janm wè l. Ou pa janm wè l. Tout sa se tan Bondye ap pran pou l wè konbyen moun nou, konbyen ki te ka sove. Se tan l ap pran avè nou, frè m ak sè m yo. Se chans l ap mande pou nou. Se chans l ap mande pou nou. Tout tan sa yo, se chans l ap mande pou nou, pou l wè kòman l te ka sove nou, kòman l te ka pa kite nou tonbe nan lanfè a. Paske lanmou Jezi gen pou nou, lanmou l gen pou nou, se yon lanmou ki gran. Se sa k fè w wè, kèlkeswa sa w te fè, kèlkeswa peche w te komèt, kèlkeswa sa w te pwomèt pou w te komèt la, li tou prèt a padone w. Kèlkeswa sa w te fè a, li tou prèt a padone w, paske li ta renmen nou tout sove. Se sa k fè anpil moun ka fè mal. Ou wè moun k ap fè moun mal, k ap tiye moun, k ap tiye timoun, k ap tiye moun, k ap pèsekite moun, k ap maltrete moun, ki mete dyab anndan yo, le dyab. Bondye te ka di, etire sa l fini. Men non! Bondye ta renmen, ta renmen nou tout sove. Byen ke sa p ap ka rive, men se sa l ta renmen, se sa l ta vle, se sa Senyè nou an ta renmen, se sa k fè l ap plede kòz nou chak jou, se sa k fè l ap mande yon dènye chans pou nou chak jou, pou l wè si nou te ka chanje, frè m ak sè m yo, pou l wè si nou te ka chanje, si nou te ka vizye, gade vè lesyèl, gade vè Jezi, gade, konprann Bondye, chache Bondye chak jou, pou nou ka konprann li pi plis, pou nou ka fè wout la Senyè a. Se sa nou bezwen, frè m ak sè m yo. Se sa nou bezwen. Se sa nou bezwen. Nou pa bezwen plis pase sa. Se konnen, chache a konnen Bondye plis, a konekte avè l, frè m ak sè m yo. Konekte, nou bezwen yon koneksyon avèk Sovè nou an. Nou bezwen l. Paske, ki jou? Nou pa konnen ki jou, ki lè. Nou pa konnen ki jou, ki lè, ki lè k ap dènye jou a. Ki lè dènye chans lan, ki se te dènye chans. Nou pa konn si nou pa gentan gen dènye chans nou an deja. Nou pa konn si se pa sou wilib nou ye. Nou pa konn si demen si se nou pa prale. Nou pa konn ki jou lanmò ap pase frè m ak sè m yo. Chache Bondye, resevwa Bondye nan lavi nou. Resevwa l paske nou pa konn ki lè frè m ak sè m yo. Nou wè jodi nou pa konn demen, nou pa konn ki lè nou te fèt, nou pa konn ki lè n ap mouri. Gade sa k ap pase nan mond lan. Ou ka jis antre nan yon makèt, ou ka jis ap mache nan lari, yon bonm, yon bagay. On moun pran tire, moun mouri. Nou pa konnen, nou pa konnen frè m ak sè m yo. Se sa k fè li bon pou nou prepare, prepare. Menm jan lè pral gen yon siklòn, tout moun nan mache, tout moun ap achte dlo, tout moun ap prepare. An nou prepare konsa tou non pou n tann Jezikri. An nou prepare konsa tou non frè m ak sè m yo. An nou prepare konsa tou pou nou tann Jezikri. Si nou te ka prepare menm jan nou konnen lè yo di men siklòn, siklòn pral vini, an nou prepare, ann aranje nou, mete manje, mete dlo, chache chèltè. Si nou te fè konsa tou, pou nou te tann Jezikri, li t ap bon pou nou frè m ak sè m yo. Nou te prepare, nou te chache jan pou nou konprann ki jan pou nou mache devan Senyè nou an, ki jan pou nou fè wout la avèk Bondye, ki jan pou nou fè wout, ki jan pou nou chache koneksyon avèk Bondye. Se sa nou bezwen frè m ak sè m yo. Nou bezwen gen yon koneksyon avèk Bondye. Nou bezwen gen yon koneksyon avèk Sovè nou an. Paske nou pa konn kilè dènye chans lan. Nou pa konnen ki jou. Chache rete lwen peche. Rete lwen peche. E sa m ap di nou, se resevwa Bondye. Resevwa l. Lè nou resevwa l, n a resevwa Lesentespri. Lè nou resevwa Sovè nou an, n a resevwa Lesentespri. Lesentespri pral ede nou a konprann, a mache dwat devan Bondye. A konnen kijan pou nou mache, kijan pou nou swiv Senyè nou an. Se sa nou bezwen frè m ak sè m yo. Nou pa bezwen, nou pa bezwen yon twòp bagay. Nou pa bezwen sèvi Bondye, ok. Sèvi Bondye, si w se yon moun ki te deyò a ki te konn pran bon bòch li ka difisil pou ou. Men, depi w deside, depi w deside sèvi Bondye, se pa gen anyen k ka se just remèt ou ba li, remèt ou ba li, di ou pa bezwen anyen, ou fini avèk lemond. Revoke lemonn nan lavi w, frè m ak sè m yo. Revoke lemonn. Lè w revoke lemonn, w a resevwa Jezikri. Revoke banbòch, revoke tout bagay ki pa bon yo, adiltè, tout sa k pa bon nan lari yo, tout sa n ap fè k pa bon yo, ale ka bòkò voye gade pou nou sispann bagay sa yo, mouchwa wouj, vye pafen, sispann yo! Se sèl pwoteksyon nou se nan Senyè a sèlman nou ka jwenn li. Se nan menl sèlman nou ka jwenn li. Se sèlman li menm, se nan li menm ki gen lanmou, se nan li menm ki gen, ki gen, ki gen, ki gen tèt anpè, ki gen trankilite, ki gen lajwa frè m ak sè m yo, se la sèlman wi. Se nan Senyè nou an. Se nan li menm sèlman k genyen l. An nou resevwa Jezi nan lavi nou aswè a frè m ak sè m yo. An nou resevwa l, an nou di l nou vle l. Paske nou pa konnen ki dènye jou a. Li menm ki l ap plede pou nou chak jou, l ap mande yon dènye chans. Nou pa konnen ki lè dènye chans lan. Nou pa konnen non. Nou pa konnen. Li toujou la, l ap try, l ap eseye, l ap eseye fè wawonn, mete, fè twou bò pye fran pou mete bagay, mete pay, mete bagay pou wè, mete fimye pou l wè si pye fwi a ta donnen. Se nou menm ki pye fwi a, se nou menm li bezwen sove, nou menm li bezwen pou nou reyisi wayòm syèl la, frè m ak sè m yo, pa jwe avèk lavi etènèl nou, pa jwe avè l. Se yon bagay ki vrèman enpòtan. Boule nan lanfè a pa bon, boule nan lanfè a oh! My God! Ou wè kòman lè l fè cho sèlman kòman lavi kòman nou ye? Sèlman fè cho ou wè kòman ou santi w? Han! Ayayay! Frè m ak sè m yo, resevwa Bondye nan lavi nou. Resevwa Jezikri nan lavi nou. Di Bondye, di l nou vle l, nou bezwen l, nou vle sa va, paske nou pa konn ki dènye jou a, nou pa konn ki dènye chans lan. Chak jou l ap pran pasyans avè nou, l ap mete fimye nan pye nou, l ap try, l ap try everything, l ap eseye tout sa k genyen. Se jis pou l ka sove nou. Men yon lè, mezanmi, yon lè, mezanmi, yon lè sa ap fini. Paske nou pa konn lavi. Ok, l ka la pou l pou l la pou nou. Men èske w konn kilè w va mouri? Èske w konn kilè yon bagay va pase? Èske w konn kilè yon aksidan va pase? Nou pa konnen. Ou pa konnen, frè m ak sè m yo. Nou pa konnen. Nou pa konn ki jou ni ki lè. Menm jan nou pa t konn ki lè n te fèt la, konsa nou pa konn ki lè n prale tou. Se sa k fè li bon. Li bon pou nou chache koneksyon sa. Li bon pou nou chache jwenn avèk Jezi Sovè nou an. Li bon pou nou chache konekte avè l. Kòm mwen di nou, di l konsa, nou vle konekte avè l, menm jan avèk yon bebe k anndan vant manman l, ki konekte avèk, avèk manman l, pou l manje, pou l nouri de manman. An nou mande Jezi Kris sa aswè a, an nou di l nou vle nouri de li menm, espirityèlman. Nou bezwen l. An nou di l sa aswè a, frè m ak sè m yo. An nou di l nou vle konekte avè l. Nou vle l nouri nou. Nou vle viv nan li. Nou vle l viv nan nou. An nou di l sa aswè a, frè m ak sè m yo. An nou, an nou, an nou ouvè bra nou bay Senyè a. An nou, an nou, an nou resevwa l. Ki yon bagay ki pa, ki pa, ki pa di, ki pa, ki pa difisil. Paske se sèlman kisa? Se resevwa l. Resevwa l avèk tout kè w, avèk tout lespri w. Li di w renmen l avèk tout ou menm. Se sèlman sa, frè m ak sè m yo. Resevwa l. Di l kòman w vle viv pou li. Ou ka nan legliz 10,000 an. Ou ka nan legliz 10,000 an, men w pa pare. Al legliz pa vle di w pare. An an. Ou bezwen. Ou bezwen genyen l. Ou bezwen santi l. Ou bezwen viv li. Ou bezwen mache dwat. Ou bezwen renmen l. Renmen l kòmsi m ta di w, anfen, ou pa ka viv san li. Ou konn wè lè w renmen yon moun. Pa konn si w konn lè w te genyen 16, 17 an, 18 an lè w te renmen yon moun, ou ta toujou wè moun sa, ou anvi wè l, w ap pase yon ti kote kanmenm pou wè l. Enben se konsa w bezwen ye a Jezikri wi. Ou bezwen kòmsi damou l. Ou bezwen damou l. Sa vle di kèlkeswa kote w ye, ou anvi tande l. Ou anvi, ou anvi, ou anvi adore. Ou anvi priye. Ou w ap gen yon lanmou, yon lanmou kòmsi m ta di w, yon lanmou ki fou. Tankou yon jèn timoun ki fèt damou. Se konsa w bezwen ye a Jezikri, frè m ak sè m yo. Se konsa nou bezwen ye avè l. Lè nou konsa avè l, n ap gade, n ap wè kòman bagay yo va ye. E konsa, nou p ap kè, nou p ap, nou p ap wòri. Nou pa bezwen konnen whatever, se sa sa ap pase. Dabò, lè w, lè w genyen l, ou pwoteje. Sa vle di ou pa menm bezwen, ou pa menm bezwen pè anyen. Paske lè w genyen l nan ou menm, ou se yon moun ki pwoteje, ou p ap mouri avan lè. Ou p ap mouri avan lè. Ou p ap mouri avan lè. Ou wè Jezikri li menm li te mouri avè 30, 33 zan? Ou menm, ou pa konnen ki lè ki jou. Men, lè w gen Jezikri, ah, God, se si dou. Nou bezwen l, frè m ak sè m yo. Nou bezwen l paske nou pa konnen dènye jou a. Nou pa konnen dènye chans lan. Li la vre, l ap plede pou nou chak jou. L ap plede pou nou maten, midi e swa. Nou pa konnen dènye chans lan, frè m ak sè m yo. Asepte Jezi kòm sovè nou. Asepte Jezi kòm sovè pèsonèl nou, frè m ak sè m yo. N a fè tèt nou yon byen. N a fè tèt nou yon byen. E li menm, li va sèvi avè nou. Li va delivre nou. Li va fè nou santi nou yon lòt moun. Nou va gen yon lòt vi. Frè m ak sè m yo. Ke Bondye, ke pawòl sa rete nan lespri nou, ke nou pran yon mo ladan l. Bondye beni nou. An nou adore ansanm, frè m ak sè m yo. Ke Bondye beni nou. Ah, yon ti moman. Ke gras Bondye kouvri nou, frè m ak sè m yo. An nou adore nan chante sa, epi apre n a priye ansanm. Mwen pito gen Jezi. Nou pito gen Jezi. Pase gwo lajan. Wi, Seyè. Mwen pito pa li. Pase m ta rich toutan. Mwen pito gen Jezi pase pi bèl kay. Pito li gide mwen nan tout bagay. Pase pou m ta wa nan yon gran peyi. Lè peche m ta fè m soufri, pito m gen Jezi pase tout bagay ke lemonn ka bay. Mwen pito gen Jezi pase vanite. Mwen pito fidèl pou li m ape lite. Mwen pito gen Jezi pase renome. Mwen pito kenbe l viv nan lapè. Pase pou m ta wa nan yon gran peyi. Lè peche m ta fè m soufri, pito m gen Jezi pase tout bagay. Nou pito gen Jezi pase tout bagay, frè m ak sè m. Sa ka bay. Hi Majo. Bonswa Pastè Jacob, Bondye beni w. Pase pou m ta wa nan yon gran peyi. Lè peche m ta fè soufri, jistis Jezi Kris se yon gran mèvèy. Pawòl li pi dous pase yon gato myèl. Mwen pito gen Jezi, li. Li konn satisfè m. Mwen pito swiv li. Li konn dirije m. Pase. Ok, frè m ak sè m yo, an nou priye ansanm. An nou priye Bondye. Gran Dye Toupwisan, Papa m nan ki nan syèl la, nou di w mèsi pou pawòl sa nou sot pale ansanm. Nou di w mèsi Letènèl Bondye, mwen mande w Senyè ou va fè chak moun ki t ap tande la va kenbe yon mo, kenbe yon bagay, kenbe yon bagay mete nan pratik. Ke yo va konprann ou pi byen, yo va konprann kijan pou yo mache avè w, pou yo chache koneksyon avè w Letènèl Bondye. Papa m nan ki nan syèl la. Fè yo gras Letènèl Bondye. Fè tout pitit ou yo gras, tout moun ki pase sou ligne sa gras. Di yon mo nan lavi yo Senyè, fè yo gras papa. Mèsi pou pawòl la, mèsi pou tou Senyè. Nou priye w konsa Pè, nou pa priye w paske nou bon ni merit, men nou priye w o non Jezikri, pitit ou ki viv ki rèy o syèk dè syèk. Amèn. Pastè Ronald bezwen yon bagay anplis aswè a. Pastè Simon Vilnò bezwen yon bagay aswè a. Pastè, alelouya. Nou bezwen yon bagay nan men Senyè a. Leve men w, leve men w, leve men w, leve men w devan le trône. Alelouya. Leve men w devan le trône. Alelouya. Bondye wè w, Bondye wè w, Bondye wè w, Bondye wè w, li wè w, li wè w. Adore nan chante sa ankò. Mwen renmen chante sa anpil. Pou nou ale. Ok. Se te menm bagay nan fòs Lyon an, toujou menm Bondye, li gen kapasite pou l fè mwen rive. Si Bondye, si Bondye pa fayi. Bondye Devan lanmè. Bondye wouj. Devan Farawon, se te menm bagay. Ou ka chante sa, wi. Nan fòs Lyon an, toujou menm Bondye, li gen kapasite. Fè mwen rive. Oh, si Bondye, si Bondye pa fayi. Amen, amen, amen. Alelouya. Se te menm bagay. Nan fòs Lyon an, toujou menm Bondye, li gen kapasite pou l fè mwen rive. Si Bondye devan lanmè wouj, devan Farawon, se te menm bagay. Nan fòs Lyon an, toujou menm Bondye, li gen kapasite pou l fè mwen rive. Si Bondye pa fayi, devan lanmè wouj, devan Farawon, se te menm bagay. Nan fòs Lyon an, toujou menm Bondye, li gen kapasite pou l fè mwen rive. Si Bondye pa fayi, devan lanmè wouj, devan Farawon. Ke Bondye beni w non. Se te menm bagay. Ke Bondye beni w. Nan fòs Lyon an, toujou menm Bondye, li gen kapasite pou l fè mwen rive. Ok, frè m ak sè m yo, ok, an nou pral priye pou nou tèmine. Men sa m ka pwofite pou m di nou, frè m ak sè m yo, se an nou chache Bondye chak jou pi plis, an nou chache a renmen l pi plis, an nou chache a konekte avè l chak jou pi plis. Kisa nou ka fè? Se priye l, li Labib li, aprann pawòl la. Nan pawòl la nou ka jwenn anpil bagay. Nan pawòl la nou ka konekte avè l pi plis. Li, Mande Bondye pou nou konprann pawòl la. Tout sa nou mande l, kankou li di nan Bib la, tout sa nou mande l, tout sa nou mande Bondye nan non Pitit la, n a resevwa l. Nou sèlman bezwen fè l konfyans. Nou sèlman bezwen kwè, frè m ak sè m yo. Kèlkeswa sa nou va mande l, nou va resevwa l. Mande l pou nou konprann Bib la plis. Mande l pou l ede nou a konprann plis. A konnen, a chache l pou nou konprann, pou nou konn kòman pou nou jene. Jene, priye, li Labib nou. Konsa nou va konekte a Senyè a. Konsa nou va jwenn koneksyon sa a, frè m ak sè m yo. E lè nou jwenn koneksyon sa a, nou va wè kòman bagay la va ye. Mwen konseye nou chak jou, renmen Bondye plis, chache l plis, konekte avè l plis. E konsa, tout bagay n ap chache yo, tout sa nou bezwen yo, nou va resevwa yo, frè m ak sè m yo. Kèlkeswa sa n ap chache a, kèlkeswa sa nou bezwen an, n ap jwenn li. Paske Bondye li menm, li prèt a ede nou, li prèt a konsole nou, li prèt a ede nou, li la pou nou. Se pou nou l la. Jezikri te vin sou tè a pou l te mouri pou nou. Kisa ankò pou l pa ta fè pou nou? Kisa ankò pou l pa ta fè pou nou, frè m ak sè m yo? Pa gen plis pase sa. Sa vle di wè tout ti, kèlkeswa ti pwoblèm n ap andire yo, kèlkeswa sa nou wè n ap andire nan lavi a, se just Chache l, konekte avè l. E lè nou gen koneksyon sa avè l, nou p ap menm bezwen esplike l non. Nou p ap menm bezwen esplike l, gade sa k ap, sa n ap andire. Non, l ap deja wè l. L ap deja wè l. Paske l konnen sa k bon pou pitit li. Ki papa ki pa konnen sa k bon pou pitit li? Ki manman ki pa konnen sa k bon pou pitit li? Li konnen sa k bon pou nou. Li konnen sa k ap ede nou. Li konnen sa n ap chache, sa nou bezwen, frè m ak sè m yo. Mande Bondye sa. Mande nou, mande l pou l batize nou pa le Sentespri de Dye. Mande l sa, frè m ak sè m yo. E lè nou gen koneksyon sa avèk Bondye, frè m ak sè m yo, lè nou gen koneksyon sa avèk Jezi, Sovè nou an, n a wè kòman lavi nou va chanje. N a wè kòman montay yo va kase, montay yo va tonbe, degringole, baryè yo va tonbe. E koneksyon sèlman nou bezwen avè l. Paske yon moun ka fè 10.000 an ap priye, men li pa ka, li pa ka konekte avèk Bondye. Li pa ka konekte, paske l pa an eta. Nou bezwen an eta. Nou bezwen an eta pou n konekte avèk Bondye. Nou bezwen prepare. Nou bezwen prepare pou n konekte avè l tou. Nou pa just konsa pou n jwenn koneksyon an. Nou bezwen prepare avan tou. Prepare avan tou, kòman pou n prepare avan tou? Gade sa ki pa bon nan nou. Gade sa n ap fè ki pa bon pou nou rejte yo. Pou nou mande l padon pou yo. De ti defo nou genyen. Gen de defo nou ka gen nou pa ka konn paske tout moun plen defo. Mwen konnen sa. Men gen, men nou ka, nou ka kankou nou gon bagay nou te konn nou fè ki pa bon. Nou pa, try, eseye pa fè l ankò. Pa fè l ankò. Yon bagay nou konnen nou fè ki pa ale ak Bondye. Yon bagay nou konnen ke Bondye pa renmen. Ki pa bon. Paske gen de bagay w ap fè, se rale w ap rale lespri di dyab sou ou. Tankou w ap vòlè bagay moun, se rale w ap rale lespri di dyab. Mastibasyon, bagay sa yo, jan de bagay sa yo, se rale w ap rale dyab sou ou. Ou konprann? Men lè w rete lwen yo, lè w rete lwen bagay sa yo, se konsa w ap netwaye pou w ka resevwa Bondye. Paske fò w resevwa Bondye. Bondye se yon Bondye ki pwòp. Li pa ka rantre nan salte. Se sa k fè nou bezwen prepare, nou bezwen netwaye nou pou nou resevwa Sovè nou an. Lè nou prèt a resevwa Senyè nou an, nou bezwen netwaye. Nou bezwen prepare. Se pa sèlman priye, priye, n ap priye epi tou, nou pa mache sou, nou pa fè sa nou dwe fè. Nou bezwen fè sa nou dwe fè. Nou bezwen prepare nou fizikalman anvan. Nou bezwen prepare nou. E lè nou va, lè nou prepare nou fizikalman, nou netwaye, nou retire sa n ap fè k pa bon yo, netire sa k pa bon yo. Lè sa, frè m ak sè m yo, lè sa n a ka resevwa Lesentespri. Lè sa n a ka resevwa Bondye byen. Nou konprann sa m ap di nou an? Lè sa nou ka resevwa. Se konsa, prepare, paske li p ap, li p ap, nou pa ka vin devan l tou sal konsa. Fò nou mande l padon. Fò nou prepare. Oke, nou mande l padon. Epi tou, sispann. Sispann sa k pa bon yo. Sa ki pa bon yo, kite yo dèyè. Pa fè yo ankò. Rete lwen yo. Rete lwen peche. Bann bagay ki ap atire ledyab. Etire, rete lwen bagay sa yo. Lè nou rete lwen bagay sa yo, epitou n ap resevwa Bondye. Nou konprann? N ap resevwa Lesentespri de Dye. Mwen ankouraje nou konprann byen. Epitou n a wè sa. Ke Bondye beni nou, frè m ak sè m yo. An nou priye pou nou tèmine. Mwen te kontan pou m t avè nou. M pa konn si m fè inèdtan deja. Mwen kontan. An nou priye ansanm, frè m ak sè m. Ann adore nan chante sa anvan. Miséricorde insondable, Dieu peut-il tout pardonner? Li ka padone tout sa nou fè k pa bon. Absoudre un si grand coupable et mes péchés oublier. Kèlkeswa sa nou te fè a, bliye l, efase. Je viens à toi. Je viens à toi. Tel que je suis. Tel que je suis. Je viens à toi. Je viens à toi. Jésus, je viens. Jésus, je viens. Je viens à toi. Je viens à toi. Tel que je suis. Prends-moi. Longtemps j'ai loin de sa face provoqué son saint courroux. Fermé mon cœur à sa grâce, blessé le sien devant tout. Jésus, je viens, je viens à toi, tel que je suis, je viens à toi. Jésus, je viens, je viens à toi, tel que je suis. Oh Jésus, à toi je cède, je veux être libéré de tout péché qui m'obsède, être à jamais délivré. Jésus, je viens, je viens à toi, tel que je suis, je viens à toi. Jésus, je viens, je viens à toi, tel que je suis. Prends-moi. Alléluia, plus de doute, mon fardeau m'est enlevé. Pour le ciel, je suis en route, heureux pour l'éternité. Konbyen nan nou ki ta renmen sa? Jésus, je viens. Heureux pour l'éternité. Pour le ciel, je suis en route. Heureux pour l'éternité. Je viens à toi. Jésus, je viens, je viens à toi, tel que je suis. Prends-moi. Alelouya. Ok, frè m ak sè m yo, an nou priye pou nou tèmine. Gran Dye Toupisan, Papa m nan ki nan syèl la, nou di w mèsi, Etènèl Bondye, nou di w mèsi pou moman sa nou te pase ansanm. nan ba ou lwanj ou menm sèl merite, nan lapriyè ansanm, nan pale de ou. Nou di w mèsi Letènèl Bondye. Mèsi pou gras ou, mèsi pou amou, mèsi pou bonte ou. Mèsi pou tout sa w fè pou nou e sa w kontinye fè pou nou Letènèl. Nou di w mèsi Senyè, men tout moun ki te pran opòtinite, ki te rete avèk nou la Senyè, sa ki pase, sa ki ale, yo tout Letènèl. Mwen mande w va di yon mo nan lavi yo Senyè. Mete lanmou pou yo, pou yo ka gade, pou yo ka rete, pou yo ka gade ansanm avè nou Senyè. Tanpri Letènèl Bondye, ke gras ou kouvri yo, ke w fè wout avè yo Senyè. Nou di w mèsi Letènèl Bondye, nou priye w konsa. Nou pa priye w paske nou diy ni merit, men nou priye w o non Jezikri, Pitit ou ki viv, ki rèy o syèk dè syèk. Amèn. Bondye beni nou frè m ak sè m yo, mwen kontan nou te ansanm avè m, ke gras Bondye kouvri nou. Pastè Jacob, Marjorie, Makela, ke Bondye fè nou gras, mwen kontan, mwen apresye nou tout ki te pran yon moman, ki te pran yon ti tan, ki te rete, ki te tande enpe avè nou. Ke Bondye beni nou e fè nou gras. Mwen kontan pou m t avè nou. Ebyen, mwen swete nou pase yon bòn nwi nan gras Senyè a. Mwen renmen nou anpil. Nou ka wè lendi si Dye ve, byen si. Ebyen oke frè m ak sè m yo, se te yon privilèj. Mwen kontan. Pase yon bòn nwi. Babay.